E mari w Christoo a? Tèt li, m gen tout videyo yo, but tèt li pete, but m pa pale fò m ale Christoo tande. And then, tèt li ap pede bay san, li t ap pede goumen lopital la tou. Mari w Christoo a? Yeah, because li te sou. Kèt misye sou l ap kondi men, fuck man. Se misye ap kondwi man. Yo mesye, si m montre nou videyo kamyon k frape machin sa, n ap de men nan tèt. Mwen se frè Jean bon, mesye, men banm di nou yon bagay. Mwen bezwen konnen si sa misye di an e vre. Misye di konsa, yo doktè a di 2 pye janm bòbòt kase. Ou konprann sa m di w la? Mwen m pa konfime non, bon e sa doktè a te di m zo. Non, banm di nou guys, pandan nap fè live la m kontan se sipò nou nap pote, men fòk nou pa kòmsi di de seri de bagay, pase moun nan gen fanmi l kap gade, wè tankou la, manman m toujou gen telefòn, si manman m kap gade bagay li te ka choke l, ou konprann sa m di w la bro? Frè baz, m panse gen de enfòmasyon te ka gentan genyen. Non, mwen m gen enfòmasyon, e sak fè, non m gen enfòmasyon, m gen dwa pa chwazi kòmsi pale pase ou konnen m pa sou tiktok, men kanmenm men gen de move enfòmasyon fò n pa bay, ou konprann? Non, pa nèg. Gen de moun ki grav nan, gen de moun ki grav nan moun yo. Guys, banm di, gen de moun ki grav nan moun yo. Tande, gen de moun ki grav nan moun yo, men gras a Dye m panse ke Bondye ap fè tout moun soti, tout moun soti alèz. Ou konprann? Dayè pa gen kòmsi pati nan kò moun yo ki rache, ou konprann? Yes. Menm si moun yo gen ti blese nan figi yo. M pa gen enfòmasyon de Denica paske li di m se jan m tande l la, paske li menm li pa pale. Gen bagay ki rache monchè. Non, kòmsi lè m di w gen bagay ki rache, pa gen pati tankou ponyèt, pye, èske w wè sa m di w la? Gen pa gen yon dan moun ki, èske w wè sa m di w la? Yeah, mwen se m wè janm bòbòt, m wè janm bòbòt, m wè kòmsi, kòman vizaj misye, misye frape. Ou konprann, nou konnen aksidan guys, men kanmenm, ann pa di de pye kase bagay pase sa, men bon nouvèl yo. Nou pa di sa, nou pa di sa. Sa choke m menm, ou konprann. E sa doktè a te di, m te la, bon, m te sou plas la. Misye pa di sa non, misye di ta sanble. Pandan m ap pale avèk nou la, mwen pral montre nou. Men m ap desann li menm, m ap desann li mèsi. Samantha? Ok. Wi Nozan si wap monte ou mèt pase nan apèl la. Ok. Ok. Anben ok pase mete mete l nan fè konferans la. Oh ok. Sa vle di yo jwenn Denica ke se Samantha, yo pa jwenn Queen Christoo avèk maril la. Alò moun lopital sa yo pap konnen, yo pap okouran de bagay sa, yo pap konn anyen. Kounya la se yon moun ki sipoze ale nan lopital ki pi pre nan zòn sa yo la pou yo ta wè si yo jwenn yo. Zo koko di monte l.